Tann bagay la non. E nou pa ka tann menm. Ou menm ou gon bagay nan ou. Depi e ou t met plis kòb nan yon bagay ou toujou gon yon estera w ap fè. Bagay sa k ap fè m fouye de je m nan jwèt la. M te met kòb e mwen pa t bezwen. Men. Oh oh. Sa vle di tout bagay fòk w ap fè ladan l. Ou menm ba, ou ba moun ap manje, ou ba moun. Oh, ban m bon dezyèm kenbe non. Pa menm misye, oh oh. M ap toufe a sa. M ap toufe non. Lage m papa. Genlè se yon anbisyon bay. A bon, lojik la, pa bay pou m te nan kou, men men pou bay. Bay, bay, bay. Ou toujou diskisyon, depi moun gen de grenn bay w ap manje toujou. Ou menm, ou pa janm sa fè limyè. Ton renmen manje ou menm. Ton renmen manje. Wa pa ba menm ti swiv non an. Oh! Masisi! Eh, egzakteman, yon mo pou lame monte. Nou koute, nou desann. Oh! Gad de sanzave k ap peye chèch. Bon m fè yon bagay kanmenm. Se peyi ka madan Antwàn yo pa bon non. Madan Antwàn ki ta bay plis nan zòn nan. Tonnè boule m menm kit isi kit li pa si. M ap fè bwa kale nan mouda madan Antwàn jodi a la. An fè graten. Wi, li fè graten. Gad yon pen bon graten. Li fè graten. Wi, wi, li bon graten. Ti mesye, kòman nou ye? Ak pase malfektè sal sa, nou t ap chante pou li? Non, mwen depi anba mwen ap chante pen an fè graten. Sa k pase, sa k pase, kòman nou ye? Wi, wi, sa w tande a e sa pen an fè graten. Li fè graten pou moun ki gen pen. Kounya, alò wè kounya pen si renmen nou la wi. N ap pran pòz. Pen si pa nou. Pen an fè graten. Nou se Ayisyen, fò nou di nou mèsi. Nou pa Nasyonzini. Pen an fè graten. Wi, wi. Li fè graten. Èske w t ap jwenn? Bon, m pa ka jwenn, frè. Bon, ou pa bezwen pen. Talè, ou bezwen pen, ou pa bezwen pen epi w ap pale konsa. Ki enterè w gen nan nou? E konsa, mesye, menm si w Ayisyen onèt, ki fè sa nan men w menm? Oh! Di la son moun ou onèt vre, ou onèt vre. Vini, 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 vini. Ou onèt vre. Ban m yon kalòt. Ban m yon kalòt pou frekan m fè avè w la. Ban m yon kalòt. Non, ou bay misye. Kalòt la pa vo 1000 goud sèlman, ok. Sèvi m, sèvi m, sèvi m. Misye gen toujou. Sèvi m. Way. Bon, mwen fout dèyè 50 goud. Mi, mi, mi. Non, ou sèvi, ou sèvi. Ah, ou mèt, ou mèt. Non, on bon peyi ale konsa, nou pa ka manje pou pa manje tou. Li pa si vre non menn. Li pa si? Non. Men nou ka ba li, menm kwè nou ka, e konsa nou ye, avan nou bay li, nou fè blag. Wi, men. Ah, bon m di w l pa si. Men degaje w, degaje w, distrè w. Wi. Mèt pran tout, mèt pran tout. Mèt pran tout. Wi. Wè, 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 bon. Ah, e bon bagay nou ye, bon bagay nou ye. Ou son bon, nou son bon tou. E de moun fè bonbon. E pi, kounye a misye ka chante avè nou, wi. Pen an fè graten. Li fè graten. Pen an fè graten. Li fè graten. Bon bagay. Wi. Orijinal. Gade, m pa t panse si w te bon nèg konsa non. Wi, misye merite lame monte. Nou t moute l. Nou t desann li. Nou desann li. Wi, bon. Enben degaje w, ou mèt ale. Bon, si n te gen pen, n t ap ba w pen toujou. Alèz. Chapo ba jiska tè. On bon nèg misye, wi. On bon nèg, wi. Li ba nou kòb, pandansetan, on ti pen nou achte, ki pa menm bon 10 dola menm. Moun yo ba nou 2000 goud. Se sa, 2000 goud nan mouda nou. Mon poupou. Masoudou. Alèz, gen bon nèg. Pen an fè graten. Li fè graten. Oh, sèvitè, sa k pase a ba w tounen? Non, mesye. Pou jan m wè nou bon nèg konsa. Atansyon tande mesye a, pen an pa twò sa. Sa mouri. Baba.